Good morning, bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan nouvo videyo pou jodi a, byenvini avèk tout moun ki pral gade videyo sa, e mèsi deja avèk tout moun ki deja abòne, pataje, epi kite yon bèl ti kòmantè pou mwen. So, jodi a guys, mwen vini avèk yon morning vlog pou nou, ok? Vlog jodi a, nou prale legliz maten an, mwen menm avèk Bella. We're going to church, okay? First thing I'm gonna do, I am gonna do Bella's hair. M pral fè cheve Bella. M pral tcheke pou mwen kijan plant mwen ap mache la. Yo leve wi timoun. Plant yo ap leve. Timoun plant yo ap, oh, plant yo ap leve wi timoun. Men m gen ti plant sa timoun, se pa ti mizè m ap pase avè l. Oh li fè plis wi. Li fè plis, li te pi piti. Li fè plis. Li fè plis wi. Oh m gon lalwa timoun, se yon sèl branch li te ye men l ap fè plis. M pral chache dlo. Achte yon lalwa. M te achte yon lalwa. M panse l t ap mouri. Chak maten m ba l ti dlo, gen kèk maten m konn bliye. Men m just like, m panse l t ap mouri, men l ap fè plis. L ap fè plis, timoun! I'm so happy. Ha! L ap fè plis, ban m vide dlo sou li. M ap ba li dlo. Oh! M genlè ba l twòp dlo. Nou pa wè timoun li tounen yon rak wi. M bezwen yon pi gwo bokit pou m mete l tankou neighbor. Vwazen m nan gen anpil, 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 anpil plant. So yeah. M gentan konnen sa m vle mete pou m al legliz la. M pral fè kabann mwen. Hi guys, mommy doing my hair. And then her's gonna hop into a shower real quick. Putting my business out. Yes. What is that? What? This. The bun. Never play with it. And we have a toy washing machine. They have a toy washing machine, but we never use it. Why not? I don't know. Maybe it's just when they first did school. Put your Ah, straight to the camera. Now put it down a bit. Like this? Like this? Yes, exactly like that. Boop. Mommy, this gel is so clear. Don't do that. Me? Yeah, you. I thought you were talking about talking to the gel. I'm talking to you, silly. You're talking to me? Mm-hmm. And you know I'm a silly? No, I'm not, Mommy. Princesses are not silly. I guess so. And I'm not silly because I'm a little princess. You are definitely a princess. And princesses are not funny. They can be. Sometimes. Yeah. But you always say I'm funny. Because you are a little funny, silly girl. No, I'm a princess. Okay. I'm not funny. Princesses are never funny. Okay. Sometimes, though. I'm not a funny, silly girl. Don't play, not. Okay, let me just take it off. What? What was the question again? It's because you got married. What happened? And then the baby comes in your tummy. Who told you that? Nobody. I just know. M pral kouri rantre nan shower a la, m pral pran quick, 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 quick shower 'cause it's already getting late and m pa ko menm fè penyen tèt mwen. So let's go. And we're getting What I was singing, the squirrels in my pants. What does the thing that you said when you said stop singing the songs? Meanings. What's meanings? See, you don't even know meanings. Oh, it's where you call somebody. Nope. Meanings? Mm-hmm. Meaning is when you don't know what you sing, what it means. Oh, it means that there's squirrels in your pants. I told you not to sing this song. That's the last time I'm warning you. Ah! Ok, now, m pral fè yon ti pase, m bezwen fè yon ti pase cheve m tou piti. And then, m prè pou m ale. You don't like it? Too strong? Yeah, it's so strong. I put too much? It's too strong for me. Is it that? Come here. Let's do an outfit. Ha! You never know. Never know when you're gonna need them. Nou rive nan legliz la la, men poko gen anpil moun. M pa renmen lè m ale lòt bò a. Hi guys. M pa renmen lè m ale epi poko gen anpil moun, so m ap rete pou m tann lè. Legliz la kòmanse a 10h16, 10h18, so m toujou gen tan. M pa renmen an reta legliz paske lè w antre tout moun ap gade w, bagay sa yo, but like, ban m moutre nou. E tout la konn plen chaje moun. Epi w wè la vid konsa. Talè w pral wè l plen, plen, plen. Di w Ayisyen toujou an reta, e pa sèl Ayisyen ki toujou an reta. Nou tout renmen an reta. Se pa sèl Ayisyen. Ann anmède moun. W glasses. Bonjour, comment tu vas? Sa se te mwen menm lè m rive legliz la. M santi mesaj ke yo te fè, yo te pase legliz la te vrèman bon, m te vrèman renmen l. M santi nanm mwen beni timoun. Epi apre sa m te ale nan Bath and Body Works paske m te bezwen yon bagay pou m fè e kay la santi bon. And then apre sa m te ale nan Home Goods and TJ Maxx. Like Home Goods, lè w al ladan l, ou pa ka soti ak yon sèl bagay. M te di m ale pou m al chache 2 sèvyèt. M soti avèk plis bagay. M pa t soti anpil, men m te soti avèk plis. Sa se Home Goods. Ou wè li tou pre TJ Maxx. So, lè w soti nan Home Goods, tou ale nan TJ Maxx. Se konsa m te fè l. Epi sa se Bella. Bella pran makèt e bagay la se pou li. Epi pandan m ap filme, Bella poze m kesyon poukisa m ap filme konsa. M di l paske se konten m ap fè. Apre sa, li di, pandan m ap filme konsa, epi gen yon dam ki jis pase devan kamera. I was like, okay. Mwen di, m pa t di anyen timoun. Epi apre sa, Bella te vle fè foto nan bagay Halloween moun yo. Halloween poko menm kòmanse, moun yo gentan kòmanse. Mezanmi! Timoun, apre sa, nou te pase nan makèt, nou te al fè makèt, nou te achte kèk bagay pou kay mwen. Epi apre sa, timoun, m te vle mande nou, èske nou renmen kalite videyo konsa yo? Paske mwen menm se videyo konsa yo m pral fè, paske m pa tèlman gen moun pou m fè prank sou, or lòt kalite videyo. Se plis videyo sa yo n ap jwenn pou nou enjoy nou, n a di m èske nou renmen yo oubyen si nou pa renmen yo, n a fè m konnen. Si nou pa renmen yo, m p ap poste yo ankò tou. Ok, timoun, so mwen fin fè tout sa m te gen pou m fè. Se la m ap mete fen nan vlog la pou nou. N ap wè nan yon lòt videyo ki pa twò lwen. Bye bye.